Pa janm koupe fanm ki sou lwe chanm nan men w. E sa m di w la m fini baz mwen. E madichon w te gen nan mouda w? On fanm ap peye on chanm, hein, kounya la ou pa wè sa pou fè menn, ou al koupe l. Ou kap di m sa. Ou mechan anpil menn, ou wè si m gen sentiwon la menn. M tap fout ou plizyè sentiwon nan rèl do w menn. M voye w on kote pou al jere on dil pou pot lajan ban m. Ou pa kap vin oze w ap vin di m kisa? Epi tou. Ou pa kap vin di m oh nèg this nèg that man. Gade w, gade w. Vire, vire, vire pou m wè w, men. Ou pa wè m, ou wè m deja, sa w gon vire m konsa? Fò m vire w pou m fè w wè valè w, men. M fatige men. Men difisil nan kisa, se menm wod la wi. Pa gen anyen de plis non, e ti vakabon an ba li. Se ou m vle, ti nèg sa fè Wod soufri twòp. Sa vle di la. Mesye, silvouplè, ou ka louvri pòt ou a moun ka pran soutyen m nan tande. Mechan. Soutyen? Bebe tande. Kòman tande a? Kot sa a tou mechan? Bon m pale Sa a? Bon m pale avè w. Kot sa la tankou kote kote pou fè dekabes la la mechan? Bon sa w pa tande. Kisa m pral tande a la? Mechan ou just. Bon kounya de ki soutyen w ap pale la menm? Oh. De ki soutyen w ap pale kounya gad tout ou fè madanm mwen fè la? Sa pa mele. Soutyen m nan ki mechan wi. Ki soutyen w ap pale? Li pa la jodi a, li pa la demen, l ap la kanmenm. E menm kilòt mwen gen pou wè. Gad figi tifi a. Mi amor. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. M pa konprann ou. Sa w gen la? Kòman sa m genyen an? M wè depi lè Stasson pa ban m kòb la, menm ekri w pa ka ekri m, m rele w pa sou pran apèl la. E kòb la p te enterese w? Di m, pale avè m. E pou kòb la w t avè m? Pa rele m cheri, kanpe w, kanpe w sou mwen. Pa manyen m, pa manyen m, eksplike m sa k pase. Sa m pral eksplike w la cheri? Kòman sa w pral eksplike m nan? Ban m di w, ou vin la pou fè zen ansanm avè m oubyen ou vin la pou nou ret an chanm avè m? Pale avè m, m vle konnen. Genlè e lajan yo ki te enterese w. Fò ta di sa vre. Kòman? Tande m. Menm jan w gen san k ap koule nan venn ou an, m pa genyen l. Epi tou. Kouman epi tou an? Ou imajine w pou m ap imajine madanm pa m lan, fanm mwen renmen an, fanm ki nan kè m lan. Kòman jalouzi an? Pou m ap imajine l avèk yon lòt nèg, ou panse sa pa t ap deranje m? Ou èske w pa t atann a sa? Wi men, Epi tou. Pa nan nivo sa cheri. Poukisa w ap fè sa? Poukisa jalouzi a? Mwen menm, fò w ka konprann sa cheri. Kòmanse, kòmanse pa mwen. Stop manmi. Alo manman? Alo Ruth, kòman w ye? M anfòm wi man, e ou menm? Bon, m pa anfòm mwen menm. M pa ka ba w manti pou m di w m anfòm. M pa janm tande w. M la manman, m la. Ou konnen travay, m okipe. E sa k fè w pa tande mwen menm la? Ou konnen travay m okipe? Oubyen pwoblèm w ap jere konsa? Pwoblèm? Ki pwoblèm? Tande l. Ki pwoblèm? M pale ak Queenie wi. Queenie pale avè m. M konn tout sa k ap pase. Ou pa bezwen ap pran pòz pa gen pwoblèm. Wi pwoblèm. Pwoblèm ou menm avèk mechan. Manmi ou serye? Manmi serye? Non. Manmi pa serye non map jwe. Manmi sa Queenie diw menm? Sa w bezwen konn sa Queenie di m? Sa kap pase yo? Queenie pa ka rete konsa pou l jis sa Queenie di m. Queenie di m tout sa kap pase. Sa w pa konnen m konnen yo, m konnen yo. Manmi ou konnen bagay yo pa fèt konsa. M pa konprann ou menm menm non. Fòk te fòk ou te atann ak sa. Talè, talè, talè. Sa vle di, w ap nòmalize le fè ke mwen konnen ke ou se madanm mwen, mwen renmen w, epi w gen yon lòt nèg sou mwen. Sa e pa bagay madanm k ap jere la. Sa k ap jere? Paske ou wè si e te madanm ou m te ye, m fin pale avè w, m fin pale avè w, ou sipoze konprann mwen. Kòman w nan sa? Mwen m pa gen dwa fè jalouzi? Jiskaprezan m pa di sa, men jan w ap fè l la l pa bon. Ou pwouve me lajan te enterese w. Sa vle di, ou toujou fokis sou yon bagay lajan, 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 pandan ke Bon e li ki enterese w, poukisa w pa bay verite a? Verite nan kisa? Wè si l pa t enterese w, w t ap ekri m. Of course, m renmen w. M pa ka sipòte w avèk yon lòt nèg, vrèman. Ou pa t atann ak sa, ou pa t met sa nan tèt ou? Ok, dè le debi m te panse m te kapab, men kounya m pa kapab ankò cheri. Ou pa t konnen sa? Ebyen kisa pou m fè manmi? Pa kwè m manmi, cheri, please. Ok, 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 kite bagay sa yo cheri, silteplè. Vin nan bra m ale. Konnen m renmen w. Bonswa. Bonswa. E w ap byen pase la e. Wi. A madanm mwen. Madanm ou la, bèl bagay, bèl bagay, bèl koup. Pa poste sou TikTok non lwa kraze. E e pa n pa bo fè. Bliye m la e mwen menm. Cheri, m ap pale, m ap pale avè w. E bon voye l ale menn. Ya m ap pale avè w. Madanm ou fache non. Madanm ou anfòm wi baz. Si Queenie rele w li di w yon bagay ou sipoze rele m pou pale ansanm avè m. Ou pa ka tande vèsyon Queenie an sèlman. Ou pa rele m. Ey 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 poze w. Rod poze w. Ou menm ki mèt afè w pa rele m, alò se pa t Queenie ki te di m m pa t ap konn sa k ap pase. Ou konn sa k pase? M ap m gen pou m rantre. Bon poukisa m pa di anyen? M p ap menm di w anyen, m pa bezwen di w anyen. Sèl bagay di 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 chyen mechan w lan pou mwen. Manmi non, non, non manmi. Moun nan nan. Listen! Koute m ap pale. Di chyen mechan w lan konsa, bat chyen an tann mèt li tande. M konn tout sa k ap pase. Ou pa timoun piti Rod, m pa t leve w konsa. Manmi ou pa sipoze ap jije mechan konsa non. M pa sipoze ap jije mechan konsa? Non men ou pa tande vèsyon pa m nan, ou pa ka ap jije konsa. Ok, te m ranje pye m, te m pran yon gode dlo pou m tande vèsyon pa w la, ou mèt pale kounye a. Non, m pap di, m pap di anyen ankò paske ou gentan pran pawòl. Non, m pap di anyen ankò. Ou gentan pran pawòl Queenie yo, m pap di anyen ankò. Ou pa ka fè sa konsa. M konnen Queenie se gran sè m, se vre. Non men manmi, m konn Queenie se gran sè m, se vre, men ou pa ka. M pa fè gran fanm manmi. M pa fè gran fanm, men ou konnen Queenie, ok, men ou ta sipoze rele m pou di m pitit mwen, sa k pase. Depi lontan ou konsa manmi, sa Queenie di an e lo. Bon, m ap rele w talè. M ap rele w talè manmi. M ap rele w talè. Talè manmi, talè. M gon, ou konnen m gon manje sou dife a, m ap rele w kounya, kounya, m mèt tann mwen. Ok manmi cheri. Ou konnen m pa ka nan zen. M ap rele w talè. Ok, m ap tann ou. Ou konnen pitit ou renmen w anpil. Mwen menm plis renmen w. M ap rele w talè manmi. Madanm ou anfòm li bèl. Bon si w twonpe fanm sa ou pa moun. Ou gen bagay nan men w. Nèg konn chwazi mesye, nèg konn chwazi mesye. Ou konnen, ou konnen m gen gou, ou konnen. Non ou gen gou. Kay manzè k pa gen gou, men ou gen gou. Ou gen gou, ou gen gou. Ann kite sijè sa. Ou gen gou, ann chita, ann chita, ann chita. Sa m santi w pale de madanm mwen anpil hein. Yo, fanm nan bèl. Ou renmen chwa a hein. M di w ou gen gou, manzè k ka pa gen gou, men ou gen gou. Ou gen gou. Chwa manzè k ka pa gen gou a. Ou Fanm nan anfòm bèt, yow! Talè, kòman manzè. Non, w di yon bagay la ki entrige m, kòman manzè ka pa gen gou a menm? Sa bon sa mal monchè, m ap pale w tankou ou gen gou. Non, ou annik vini la w ap plede pale de madanm mwen, so. Oh, èske m konn wè a fanm deja? Non, premye fwa m vin la m wè a fanm. E fanm nan bèl. Fò m felisite w menn pou ka ret a manzè sèlman menn ou pa al pran lòt moun. Bagay ki senp wi. Wè malgre m gen pwoblèm sa pa enterese m mwen menm. Sa di sa se pou pwoblèm m ap pran la, vini m vini la wè kè m kontan. Mwen tou avèk yon fanm kè m kontan menn. Bon gen pwoblèm epi w debake sou mwen a tout kòmsi kontantman sa menm. Tande m. Si m gen pwoblèm m vin la e nan pou pwoblèm mwen jwenn ou, ou panse m ap jwenn yon solisyon? Jamè monchè, nou tou lè 2 pa ka gen pwoblèm. M vin la mwen ap enjoy ansanm avèk madanm mwen. Mwen renmen sa menn. Wi menn, sa k pase frè m pa dakò. Ah! Konnen, madanm mwen, konnen avèk bagay moun yo sou lwe chanm yo ka bay pwoblèm. Bagay yo vin konplike nan tèt mwen. Mete yo deyò menn. Ey, ki eta w ye la? Ki, kòman, de kita kisa? Sa w fè m la? Sa w rele manmi w al di l la menm? Sa m rele manmi m al di l? Bon, talè, lè w ap plede dòmi deyò yo, m rele manmi m di sa? Ah! Ou pa janm gon relasyon serye. Maten midi, ou nan chen, ou nan chat. M rele manmi m di sa? W ap bat mwen, Rod? Men Queen ou pa sipoze ap fè m tenten sa men. Oh, non men pou w di mwen si w ap bat mwen. Ah! M ap fè byen pou w m rele manmi m esplike l sa. Bay sou moun w ap fè m nan la, pa pa fè m bagay sa. Oh, byen fèt. Regle bagay ti sinò. Nan avantaj ou w ap vin fache. Wè, wè, li vin fache sou mwen. Lè m ap dòmi deyò. E menm bagay la, mwen, m p ap fè ti sina dèyè yon nèg non mwen menm. Fache nan ou menm, nan kilòt ou. Pa ti dam ki vin nan kay la la pou m pa mete l deyò non frè m. Li menase m frè m. Kòman l menase w la menm? Tankou m pa konn sa l ap fè la, l ap rele madanm mwen, l ap di tout bagay, m pa konnen menn. Ou kraze manzè? Kòman m kraze manzè a menn? Oh, ah monchè. Se pa li non menn. Sa w te konnen m te kraze a, e pa li menm monchè. Li pa la, se zanmi. Se yon lòt moun ki la kounye a ki vin ap bay pwoblèm. Li wè sa ou fè l avans. M pa fè anyen monchè. Non men si l di l pa di sa e wè m pa vle wè l monchè. Tankou l ap di madanm mwen tout bagay de lòt zanmi l lan ki te nan kay la menm. Sa w pa konprann nan menm. Monchè, ban m di w yon bagay ki senp. Ou otomatikman wè fanm la ap ba w atitid sa yo, konnen aklè se renmen l renmen w. M pa ka pa nan afè ansanm avè l, bon m ta nan afè a zanmi l. E m pa vle pèdi madanm mwen. Ou genlè pa konn nan ki ane n ye la. E vi sa m bezwen kite men. Ou genlè pa konn nan ki ane n ye la bro. Pafwa pou sove yon relasyon fò w fè yon ti twonpri ladan l wi. Kèt, bon m te gentan fè l deja baz. Sa di madanm mwen m bezwen nan moman. A di bagay sa w vle parèt a resèt. Wè kòj w ap enjoy a madanm ou la, se konsa mwen pou madanm mwen pase. Bro tande m. Èske w pa konnen la relasyon plis an je si w pa kraze manzè pandan ke l renmen w lan li menm? Enben si m kraze l tou l ap toujou pale. Ban m taktik lan silvouplè. Pou e li menm ki just kite w lè konsa w lib ou menm? Pou e pa ou menm k al kite l? An kounya m pral pran tout tan sa pou l kite m pandan Ki tout tan posib men? Kounya tan ok tan m Yo, fanm ka rive nan fraction de seconde wi men. Ok, ok pandan m pral pran tout tan sa pou m plimen l, lè m fin plimen l, nan pou m al fè l rayi m. Kounya mwen se madanm mwen li menm ap pran tout tan sa ap tann ap tann mechan tounen kounya la. Kòman madanm ou pral fè konn bagay sa yo menn? Bagay sa yo just jere l paralèl a relasyon menn. Bon madanm mwen gentan konn tout bagay de lòt lòt. Yo malan de fanm. On ti pen m te vin bwè la. Talè, fòk nou chèche, fòk nou chèche yon solisyon menn. Baz, pa okenn solisyon baz. E si w gen kleren lakay ou bon on ti kleren la menm. Eben anba, anba nou desann ou konnen n bò pisin nan la menm. Ann ale menn. Desann anba bro. Pase sa pa nan tèt mwen la menm. Non, men bro, sa m di w lan e serye papa, sa m di w fè a li pou jere. Yo, ah, m kwè pa kounya baz. Ah, m di se yon bagay l ap bay. Oh Tonton Kòman Eh apa nou Echè pa la non. M fè yon pase wè nou la. Kòman nou ye menm? Sa va mon. Tout bagay poze la? Ah, ou konnen tout bagay. Apre sa. Ou pa rele mechan non. Kot misye? M ap plede rele l m pa ka jwenn li. Depi talè m sot nan chanm nan, m te tcheke misye nan chanm li an, but m pa jwenn li. Monchè, m fè yon pase nan kay la la. Sa k pase? Ou konnen, e yo di m bagay yo yon ti jan tèt anba nan kay la la. Oh, mechan, esplike tout bagay sa yo. Kay la, kay la pa bon menm nan moman la non. Alèz wi frèm sak gen menm. Oh m tcheke sou mwen wap la mode an. Oh pa fè sa mwen. Nan flex. Yo map rele w aprè man. Alright bro. Appreciate you. Sista chérie kòman w ye? Sista chérie? Pa rele m sista chérie paske ou fè ou pa fè kè m kontan menm. Kòman m pa fè kè w kontan sista? Sak pase? Mezanmi David, dat pou jere yon bagay ou poko janm ka jere l toujou? Jan w panse bagay yo pa konsa sista? Sak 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 pa konsa? Sista mwen te renmen a fanm nan deja, m konn jan m te pran l so m prale nan sans pa m sista. Enben, si w te renmen a fanm nan pi bon, pi bon pou ou. M panse l t ap pi fasil pou ou paske w ta Rod deja, w konn tout mani Rod, konn tout jès Rod. Alèz men pa bliye ou konn lè yon nèg renmen yon fanm li pèdi orijinalite l devan l tou sa vle di gen bagay k ap fèt konsa tou. Tèt chaje mezanmi David. Bon sa David ap banm kenbe la mezanmi. Malo. Kijan w kanpe nan kay sa la ou menm? M pa konprann. Poukisa kesyon sa? Kote w pase w ateri nan kay la la? M pa konprann ou. Mwen menm m pa konprann. Ou pa ka, ou pa ka wè yon grandèt chita la epi w annik pase konsa la ou souke kò w. Zanmi m ou ye? Oh, m pa bezwen zanmi w non mwen menm. M pa, m pa, m pa, manman tchouprèt, yo pale m de ou wi. Yo pale m de ou nan kay sa wi. Yo pale m de ou. Enben yo ba w bon nouvèl wi. M pa konprann, kijan w kanpe? Yo ba w bon nouvèl. E w k pou di m kijan m kanpe, ou menm kijan w kanpe? Ki derespektan sa w kanpe kareman w rele m vin kote w epi w ap rablabla nan tèt mwen? M pa konprann ou. Kijan w kanpe ansanm avèk mechan nan kay sa la a? Enben eksplike m, ou nan ti bèt la? Oh. E ou fè, e ou fè tifi a kite kay la? M poko fin avè w non mwen menm. Ki enterè w gen ou fè tifi a kite kay la? Menm enterè w genyen w ap vin ranse avè m nan. E menm enterè a. W vin la tou mwen anlè menm. Mwen m pa konn poukisa yo rele mechan sa mechan non mwen menm. Oh. Gade yon, gade yon David m kwè nan ou David. Oh, ou pa bezwen, ou pa bezwen fanm nan? Aklè, aklè Enben, jan w ap jwe a la w ap mal jwe wi. Ah wi sista. Plan m ap byen dewoule. Antouka mwen menm m pa wè sa mwen menm. M pa wè sa non. Pou bèl ti gason tankou w byen kanpe. Hold on, hold on sista. Sa k pase? Why ou anvi relasyon moun yo kraze konsa? Sa e koze pèsonèl mwen. Mwen menm jere jis pou pran fanm nan. Koze pèsonèl ou? Wi oh. E pa Rod ou bezwen? Oh wi bon mwen renmen madanm nan. Enben nou tou lè 2 a chak moun ap jere pati pa yo. Ou vle pran plas li a? Men chak fwa w fè tout frekan sa yo isi a wi. Men jan map ale w di mwen mwen menm. Ou pa merite repons. Ou pa merite pou m pèdi tan avè w. Yo, ou pa merite pou m pèdi tan avè w. Ou soumoun anpil wi nèg. Ou frekan wi. Avè m pou te jwenn. Avè m pou te jwenn. Sa w t ap fè? Fout gwòs ou pa okipe pitit la. Oh waw. Ebyen ou ta pral fè zonbi nan peyi m cheri. Ou ta pral plante. Zonbi. Oh oh. Gwòs mwen ou pa okipe l. Ou ta pral plante nan peyi m cheri. Bon moun lakay mwen bezwen zonbi. Ou soumoun wi ey. Pran w tande. Kontwole w tande. Ou genlè panse yon ti kal fanm ki la jan w wè m ye la m pa ti piti non. Ala soumoun. Men nèg sa ou anpil. Wi. Apa l kouri. Mwen m poko. Tonton, tonton, tonton. Mwen m poko fin detrese non mwen menm. E pou li m vin la. Kote w jwenn tout betiz sa yo? Bon m manke ba li la monchè. Dakò. Epi rezon ki fè m vin la, David. On dènye bagay. Pale mwen. Nan semèn nan la m gon ti chill m ap òganize. Ok. M ta byen renmen w la. W ap souri, depi w ap souri konsa ou fè m pè. Ou pa bezwen pè. M ta renmen w la paske se nan se nan ti bagay la m ap òganize a, m ap ba w rès plan m genyen yo. M poko ap di w anyen kounya. Tande? Son sistè dyabolik wi. Epi lè fini, met granmoun sou ou. Wè mwen menm nan fanmi m, gason nan fanmi m, se lote ou lote jenn gason. Enben ou konn fanmi mwen menm. Oh pa fè sa sista oh wap banm deran. Ah ou pa sanble sa. Ou mèt al sou YouTube wi, chèche kòman yo rekipere ex yo. Paske sa wap banm la. Oh pa fè sa sista. Oh m ale. Respekte dope boy. M manke ba li. M tap detrese bò tèt li la wi. Ah sa vle al nan akademi. Mechan pa pran kontan w menm non. Ou wè ti san sa, m gentan wè l plis nan mwen ke mechan menm. Ou wè si w vin nan kay la pi souvan, manzè ap bay mechan lapèl menm. M vrèman pa ka konprann. Ou pa otèl? Ou pa otèl? Gen afeksyon sou li tou. Wè mechan ap peye w. Pa mechan se kòmsi yon bagay li vle ale, men o pwofon vrèman mechan pa vle sa. M gen dwa wè w joure l la la, mechan pa kontan non. M konprann mechan, men fò mechan pa bay moun yo tout gabèl sa, pase ou konnen. Tonton, tonton, vin nan kay la pi souvan. Silvouplè. Li sanble dous tou wi. Ah, mechan pou di, mechan pou di bagay sa. Kout. Pa konn anyen. Mesye lwe m on chanm la mwen menm. Ou ka vin jwenn mwen nan chanm mwen an? E tonton mouri. M gen eksperyans pase nou mwen menm. M gen eksperyans pase nou e mwen ka konbat anba atyèfè sa yo mwen menm. M ap esplike mechan jan sa pase a. W ap tou tann mechan. M poko konnen non mwen. Anben tann mechan, ann gade yon movie. Ann tann mechan, mechan fò mechan vini. Sa l pa retounen la ankò. Fò w mete yon fim pòno la, m fè l chita nan mitan nou la. Tonton, ki lò? Apa w deraye? Mwen m pale mechan, m te di mechan pa kite m fè aparisyon m nan kay la. Fim pòno. M ap met tout bagay tèt anba la. M bay mechan prensip deja. Lè w sou lwe moun sa yo chanm. Men se pa mechan sa mwen bay prensip la. Paske mechan pa aplike yo menm. Oh, sou lwe moun sa yo chanm konsa menn. Ou fout yo yon mwa, ou bay yon mwa, ou pa touche nan men yo, epi mwa sa gade, ou fè 31 jou ap kraze yo. Sa w fè la, si mechan e sa l bezwen vrèman, mechan dwe ba w konsèy pou vin nan kay la pi souvan. Ah non. Ay si manzè pran 3 konsa, l wè l ret nan kay la, e sanwont. Mwen k ap fout li deyò la, ou mèt poze. Tèt frèt. Epi ann tann mechan. Cheri, m pa konprann. Sa k pase? Poukisa sè manzè a plis enterese ke mwen? Bon mwen k ta fanm mwen, mwen konn jan fanm mwen konn bouje avè m, hein, lè fi a bounce sou kabann, epi li menm li pi an ponp. Shit, bagay sa pa senp menn, manzè genlè gon plan dèyè tèt li. Antouka, gen vye fanmi sou latè tande papa. Gad kòman yon sister dyabolik. Kòman ye madanm mwen tou? Anyen pa pwoblèm. Mwen k ap pi byen pase. M pa janm nan rans ansanm avèk ti limena 3 pou 15 sa yo, ti rache pwèl sa yo menn. M pa janm nan rans avèw mwen. Al la jwenn bagay m ta konn bay ti fanm sa yo domine m. Mechan m pa konn sa pou l di. Ti limena 3 pou 15 sa yo menn. Oh, ou mechan wi. Oh, e wap bay tonton chita la? M deplase m vin lakay ou, tann dat m pa vin peze bounda m nan salon lakay ou, kounya la menm konsa wap pase la. Vin salye tonton w. Oh oh, padon Sak pase misye menm? Apa tèt l ap pati? Misye ap tout pwoblèm menm. Bounda misye la, ki pou ki radòt sa? Sak pase misye la menm? Kòman misye fè dezespere konsa? Kèk pwoblèm sa w gen la misye kraze nan lari a la. Ou konn tout pwoblèm lan deja. E ou menm ou pa menm bezwen pale la non. Se fanm sa mwen avèk JVJ a, se fanm sa ou te gen ou tap depanse, ou tap depanse tout lajan w yo. Li tap bon pou ou wi. Oh. Avèk mwen JVJ gen yon bèl fanm nan menl. Gade baz. Fè kou a baz pa janm oze di m bagay konsa ankò tande papa oh. Baz pa janm oze di m bagay konsa ankò granmoun mwen ye menm sa. Se fanm mwen ye nan men JVJ a la e fanm sa misye te gen nan menl pa janm pale m de pèsonèlman ankò tande papa oh. Misye serye menn. E gwo konsèy li bo wi. Mwen depi m wè gwo mouda m sou depanse wi. Ah ah. Ou menm sak pase w konsa la? Ou konn bagay yo deja menn. Kisa m konnen an? Bon kijan bagay yo konplike nan menm? E konprann m pa konprann. Kòman w fè kite bagay sa ap domine w la konsa? Ken pa domine m nan. Ah bon Bley kiyès ki tonton w lan? An, m t al kote w, ou pa tande sa w te di m? Monchè tèt frèt. Ki tèt frèt? Ou pa tande sa w te di m? M sot plen mouda manzè la talè a pou wè. M konnen ok, sa w fè a ou byen fè l, pase m bezwen met manzè deyò la. Ou lè m t al kote w la ou gen pa t tande sa w t ap di m yo ou menm. Ou pa di m al an afè avèk moun. Premye moun m al mande èske èske m ka antre nan relasyon avèk moun yo, e ou k di m wi. E ou k di m wi ou menm depi fanm nan nan kay la l ap ba w pwoblèm se kraze l. Mwen menm. Se konsèy ou m tande m te kraze l. Mwen menm wi. Ou menm menm. M di se ou menm. Se funny menn. Kounya la m al pale ansanm avè w m di w m nan pwoblèm pwòp tonton m ou di m konsa. Oh! Ou pa sipoze an afè a moun nan kay mwen pandan. E ou wi menn. E ou k banm pwa. E ou ki banm sòs pwa. E ou ki banm kisa sa, ou banm sèl, ou banm bal bwè Guinness pou m te kraze vwazin nan. Ah lè m tap pale avè w la m te Woy! E sou m te sou wi. Ou pat gen boutèy nan men w non, ou sou. Ah m sou depi m fè tout jounen ap bwè tafya epi w vin mande m konsèy. Kòmsi ou panse ou panse lè m ap bwè tafya m gen bon konsèy m pral bay? Sa misye ap di m la menm? Sa k pase w tou mete l deyò la? Monchè, m wè l t ap sòti pou sa m di l la, si w wè l retounen antre la ankò konnen manzè sanwont menm. Wi, sa tout moun genyen nan mitan figi a, li menm li pa genyen l, se plasman l genyen, li pa gen sa a, li pa genyen l. Si w wè manzè ta antre la ankò. Tout tan manzè pa sòti la, m pa alèz. M gen rezon. M gen rezon, m te plen mouda l konsa, m detrese bò tèt li, pase gade eta l fè figi w menn. Oh kad brak ou mechan rele sou kò menn brak ou annik sanble brak ou toutou k manke la nouriti menn oh ah monchè tout bagay sa yo menn ah mezanmi kenbe kou menn kenbe kou kou mòl menn. Ok ou di ou pale ansanm avèl pa gen pwoblèm nap swiv se manzè pap kite kay la depi manzè pa kite kay la fòn fon lòt plan ki pi rèd toujou. Mwen menm m la frèm, map baw ti vizit ou lit lit. Si l posib m te di Stasson mete m dòmi nan chanm li an. Men dèfwa m pa fin konprann Stasson nan menm, m pap pataje menm chanm ak Stasson. Ou menm wi ou ta dòmi nan ou pa tap ou pa nan bouda vwazin nan ou ta prale, jan w renmen fanm. Men sak fèm di ou fèm fon lanfòm vre wi gasonm. Nèg kraze m lanfòm. Kounya m nan pwoblèm kounya w pale w vire anfòm. Mwen menm chak tan pwoblèm nan ap domine m ta prale m sapata la gigit mwen. Mwen menm. Mwen menm chak tan m fin nève pou m pase emosyon an gade E sou li m t ap pase emosyon an mwen menm. Yo frè, sa w ap fè menm? Mwen nan kay la la, m ap fè ti amizman. Li byen fè je m plezi. E deyò m bezwen fout li pou ou men mwen renmen wè ti bout fanm anfòm sa yo menm. Sa k ap pase misye la? Gad on modèl moun. Oh! Alo manmi. Kòman w ye pitit fi? Ah mwen la wi bebe e ou menm? Ah nou la ou konnen vye lafièv kap kraze nou mò papa siwen. Ah manmi e pa fòt mwen non. Franchman. Ben ou konnen mesye a pa vle obeyi kòmsi ou konnen. Li pa vle obeyi. Pa gen anyen k ka fèt la. Ki dolote mesye sa w ba l twòp sitirans, mwen menm te nan laj ou. Mwen m pa t konn jwe ansanm avèk gason. Depi m gade w ase m fè w fè, m fè w tèt anba devan m. Se mwen k dirije gason mwen yo lè m te nan laj ou. Manmi ban m di w, kòman m pa nan siti, m nan sitirans lan manmi, sa m ka fè nan ka sa? E ou k manman m, e ou k pou ban m yon ide, ban m yon konsèy? Sa m ka fè? Sa w wè m ka fè? Men pa bliye lè w ap fè afè w. Pa bliye lè wap fè afè w pa janm mete m okouran se lè w pran nan tou a wap chache konn wap chache konn nimewo m pou w rele m. Manmi e pa lè m pran nan tou. Ou mèt pale wi manmi. Adwat adwat la. Mwen menm m pa konn sa pou m fè manmi m vle gen misye m vle genyen l m bezwen misye nan vi m. Aah Eyy ou mouri ou wap bebe toujou ou bebe. Kòman m bebe a? Si w pa t on bebe depi lè w kontre avèk mesye sa, ou te sipoze ou te sipoze mete mesye sa anba pye w. Manmi kòman m ap fè se ou k manman m e ou k pou di m kisa ou wè ok ou wè m pa konprann ou wè m pa ka fè anyen men ede m. Ou konprann byen pwòp. Ou pran pòz ou pa konprann. Ou konprann byen pwòp. Manmi de kisa w vle pale? Ou wè si misye pa vle dous fason pou l dous la, pase a laksyon. Ok. Ok. Si w wè l pa vle dous dous la, pase a laksyon. Paske nou menm, kote nou sòti a, nou pa bay piyay. Mwen menm devan pitit mwen. Ok. E bon. Lè m ak misye, mwen misye ka dous byen rapid. M ap ba w yon senp ti bagay. Si sa pa ta mache, epi ou mèt ban m yon 500 dola, m ap rele lakay mwen. Ok, kisa, ban m di w manmi, kilè pou n ta fè sa la? Paske se yon bagay ki pou fèt rapid wi manman. Ban m di w yon bagay pitit fi m. Wi manman. Dayè ou konnen depi m la, m la pou m ede w. M pa mouri m ap toujou ansanm avè w. Wi. E m ap kite yon ti poud pou ou, w ap vin dèyè l. Talè, kòman poud la manman? Ou ka ba li l ni nan dlo ni nan ji.